Bonjou fanatik mwen yo, bonswa, kòman nou ye, kòman nou ye, mezanmi, sa tris, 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 tris anpil, konprann? Mwen menm fè videyo sa, m vrèman tris anpil, mezanmi. Yon bon nouvèl m pote pou nou jodi a. Sitou pou ou menm k ap viv Repiblik Dominiken, konprann? So monchè, men sa k pase, de videyo m te ba l lòt jou a, de tifi yo pa t wè a, konprann? Monchè, se yon katye panyòl avèk ayisyen ki met tèt ansanm pou yo mache pran kè moun, pou yo fè boul bòlèt. Ou tande? Zanmi m, medam yo, gason yo, ou menm k ap gade videyo sa, m ta konseye w pa mache ankò, pa mache ta, ou konprann? Tankou, so, dèfwa, ou pa ka pa mache, ou konprann, men fò nou respekte lè pou nou mache, ou konprann. Mezanmi, se kè tifi a yo pran yo fann li, men kounye a la yo pran kè pè fè boul bòlèt. Mezanmi, sa k fè sa m di nou abòne a chanèl la pou nou pa rate lòt bèl videyo k ap vini yo. Mezanmi, m vrèman tris anpil anpil. Ou menm k ap gade videyo sa, m ta konseye w, si w te konn mache ta baz, pa mache ta ankò. Pou men pran kontwòl lavi w, ok. Paske lavi pa fasil. Ou mouri ou pap tounen ankò. Konprann? Depi ou mouri kò w fini. Ebyen, se videyo sa m te pot pou nou jodi a. N a kontre ankò nan yon lòt videyo. Pa bliye pataje videyo a ba yon zanmi w, ba yon fanmi w pou l ka konnen sa k ap pase nan Repiblik Dominiken. Ok.